Piti, piti, piti. Sa rete w. Rete w pou kisa w la? Rete w pou kisa rete w? Bonswa, bonswa tout moun. Nou espere ke tout moun anfòm. Gaby Show kontan antre lakay ou pou yon lòt soti de emisyon pa w lan, emisyon nou an. Jodi a n ap gen yon envite nan kay la ki rele Kolonèl. Tout moun konnen kiyès ki Kolonèl. Nou pa t rekonèt Babas avèk Sisi? Tout moun konnen ke Nou pa t janm rekonèt moun sa yo? Nan moman la, se li k ap kraze sa, se li k ap Men pou anben poukisa nou la? Nou pral fè yon ti chita pale avè l nan Gaby Show pou konnen kòman sa ye, kòman l jere Sidès la, kòman l ap viv atis li an, kòman l ap viv, kòman l ap jere medya li an. Paske nou konn an Ayiti, bon, pa an Ayiti, men partou dans le monde, otomatikman ke moun nan kòmanse ap fè siksè, toujou gen gwoupi, toujou gen plis fanm, toujou gen plis fanatik, so bagay yo toujou yon ti jan chanje. Byen ke yo pa janm voye wòl sou nou, men se souvan premye yo voye. Donk, bonswa Kolonèl, kòman w ye? M tande se monte m monte. Yon jou m al travay, pandan m al travay, te gentan pral fè yon rechèch ki se dèyè manadjè biwo a. Men mwen menm, piske m ap travay nan enstitisyon, m toujou nan rechèch. Epi se pandan m ap travay yon jedi ki 9, rete rete m wè m te gentan nan lari, m t al regle yon bagay epi biwo a rele m, yo di m non, kote w ye? M di a m nan lari m ap regle yon bagay. Kounye a li di m sa, fò w ta antre, mesye mwen di m di konsa, ki se yon bagay m ap regle pou biwo a, kounye a yo di m konsa, ebyen, fòk ou ta vini paske Edesè Dechi la. M di bon, si Edesè Dechi la, ban m vini. Men, piske mwen konnen m pa nan anyen, bagay sa pase la jiskaprezan m pa konnen l, m pa konn anyen. Minòt nan men m la, m pa konn pou ki rezon, m pa fè anyen. Anyen, anyen, anyen. Bondye tande m. M jire devan Bondye. Mwen la, m pa konn poukisa m la. Se gade m gade, mesye yo mete minòt nan men m. Epi yo di m, yo pral avè yo, m al reponn kèk kesyon. Epi mwen di, se konsènan? Yo di m wi, le jou ou kwè Babas avèk Sisi te mouri, yo fè m konnen m te kondwi machin pou mwen. Podyab mwen menm, m ap travay de 8 è a 4 è. A 4 è mwen rive lakay mwen. Mesye mwen tou rele l, li di m konsa, èske m ka vin pran yon bagay pou mwen? M di wi, san pwoblèm. Lè m rive lakay m pran yon moto. Moto a mande m 200 goud pou l mete m nan kay nwa. Mwen rive nan kay nwa. Epi m te gen 100 goud sèlman nan pòch mwen. Kòm mesye a konnen m se bò lakay mwen, m di lè m desann m ba w lòt 100 goud la. Kounye a, te gen yon pakèt bagay mesye a te soti, m pa konn kote yo te soti, se te djak idwolik, se te ponp car wash yo, m kwè ki te 2, epi se te plizyè batri machin. Okontrè, li te kòmanse chaje machin nan avèk jeran lakay li. Se mwen menm ki ede l fin chaje machin nan. Li di m, w ap bay, te gen manje ladan yo tou. Li di m, w ap bay sa yo pou mwen nan otèl la Klèsin, ki se dèyè Dolin, Klèsin 24, ri Darius. Epi w ap bay manje sa pou mwen Taba, nan antre Kemayèl Otèl, kay yon zanmi l pa isi. Vrèman vre, a 4 è, anviwon de 4 è, epi mwen al pote ba yo Klèsin, m te jwenn yon ti blokis, nou konnen Kafou Klèsin toujou gen blokis, m te jwenn yon ti blokis Klèsin. Anviwon 5 è, mwen rive Klèsin, mwen depoze ba yo. Apre sa, manje a menm k al bay li. Espas 7 è kèlke minit, m gentan depoze machin nan, sen e sof. Se rete m rete, yo di m te kondwi machin nan konsa. Men sèlman m konnen Bondye tande m, Bondye konn tout bagay, m pa janm konn pou ki rezon mwen la. A ki lè w te pase pran Babas? M pa ka, m pa konn moun yo rele Babas. M pa ka. Kòman w te kraze avèk Babas? M pa konn Babas, m pa rekonèt li. M pa t menm rekonèt relasyon Babas avèk mesye a. Si se pa ou ki te kondwi machin nan, kiyès ki te al sa machin nan? Machin nan se machin pèsonèl, machin prive mesye a. Men, poukisa ou tiye Babas egzakteman? Pou ki rezon? Sa m dwe toujou poko vle reponn. Demwazèl, kòman ou fè gen minòt nan men w? Mwen menm se nan m te bezwen pale de afè sa sèlman, men presizeman nou pa gen kòm yon lòt bagay tou avèk Yo t al lakay mwen, m al lakay mwen, epi yo rele m, mete m okouran ke DCPJ te vini avèk zòd dèyè lakay mwen, e lòt la. Epi yo kenbe m san m pa konn anyen mwen menm. Men èske w te konn Sisi ak Babas? Wi, m vini pou m konnen si se kesyon y ap poze m. Men, yo di gon machin. Machin te sere, poukisa te sere? Chèf ki nimewo telefòn ou? Machin te sere. Wi, se sa yo te di. Jamè. Poukisa w te chanje nimewo telefòn ou? Mwen menm, m gen biznis. M gen biznis, donk gen moun k ap rele m, m se yon moun koni sou Instagram. Ki biznis, ki biznis ou genyen? Mwen menm, m gen relasyon avèk moun. Donk, ou pa ka di m konsa pou m fè yon bagay konsa pou sa pa rive w. Men ou te gen sousi ak Gragas? Jamè de la vi. Pa janm. Enben, pa te egziste? Mwen menm, m pa konn moun sa yo, mwen menm nan ti koko m, mwen nan ti koko pa m. M pa yon moun ki plen zanmi, donk m pa t konn moun yo. M pa t konn yo. Ki biznis ou fè sou Instagram nan? M gen biznis studio avèk akseswa m vann online. Men ou pa janm konnen mari w te rekonèt moun kilè se ak Gragas non? Bagay konsa non. M pa janm se mari m toujou lakay mwen. Ki fè Bretty ou pa janm rekonèt Gragas ak Sisi? Se ki non biznis ou sou Instagram? Daprè sa m tande, m tande yo di konsa ke mesye Bretty te nan relasyon avèk Gragas. Èske se vre? Kòman ou kapab reponn sa si pa nou menm? Sa pa janm rive, Bretty. Pa w ka prezidan ankò non, Bretty. Bretty, ou pa di yon mo non, ou inosan. Etenn kamera yo. Talè, talè, on segonn, on segonn, on segonn. Èske w konnen k ap kriye? Èske w santi w viktim nan yon bagay kèlkonk? Ou mèt pale avè m. Sa k pase? Sa w genyen? Poukisa w konsa? Ou se yon viktim? Bon, se pou sa m poze w kesyon an. Ou santi w viktim? Yon konplo kèlkonk? Ou pa responsab anyen nan sa yo di yo? Yon konplo. Ou pa t konn Babas avèk Sisi? Ok, mesye. Ok. Sa se de moun ke m te pa bezwen yo ki te sanble ki t ap fè tantativ pou al pou asasine nou menm ankò. Sa nou ka di mesye nan sa nou Tann sa pa pou nou. Kiyès ki bay? Kote ou jwenn li? Se pa nan pòch ou l te ye?